An nou fè kout meditasyon sa nan Matye 6 vèsè 14. Si nou padone moun lè yo fè nou mal, Papa nou ki nan syèl la va padone nou tou. Padone pa vle di sa moun nan fè a te bon. Padone vle di ou refize kite blesi a kontwole w. Pafwa, padon se pa pou moun ki fè w mal, se pou ou menm. Lè ou kenbe rayisman, ou kenbe tèt ou nan chenn. Bondye vle libere kè w kounye a, ou menm k ap tande m, ki pa vle padone. E padon se premye kle a. Ou pa padone pou fè lòt moun kontan, ou padone pou w ka viv ak lapè. Lage sa ki fè w mal la nan men Bondye. Li pral jere moun ki blese w yo pi byen pase w lè ou pa padone. Tande wi. W ap pran yon chay ki te peze kè w depi lontan. Ou dwe padone, ou menm k ap tande. Ou pral di, ah, li te sesi, li te sela. Bon, men tande tout sa m sot di w yo la. Dèfwa nou ap li vèsè, men nou pa rann kont ki efè l fè. Nou pa rann kont sa n ap di yo. Nou di, lè n ap di Notre Père, nou di, pardonnez-nous nos offenses comme aussi nous pardonnons à ceux qui nous ont offensés. Ou di, padone nou. Ou di papa w padone nou, menm jan ou menm ou padone moun ki fè w mal. Men ou pa fè l. Ou di Bondye padone w, men èske ou padone moun ki fè w mal la? Dèfwa menm Bondye di, nou di nou renmen m, nou ki nou pa wè m. E nou pa menm, nou pa renmen frè ki bò kote nou an pandan nou wè frè ki bò kote nou an. Kòman w kwè m pral kwè si nou renmen m vre? Bon, moun ki bò kote nou an, nou wè l, nou pa. Eben de menm. Donk, si n ap mande Bondye, nou pa wè Bondye, n ap mande Bondye padone nou. Men e frè ki bò kote nou an ki fè nou mal, ki di l pou nou padone l la? Nou pa vle padone l la. E si Bondye di l p ap padone nou? Men Bondye pa lòm, li toujou padone nou, e sa k fè li di, fòk nou padone nou menm. Ok? Rete avèk meditasyon sa pou la gloire de Dieu. Pataje li avèk yon lòt moun ou konnen ki pa padone, ki pa renmen padone. Pataje li, abòne, like. Se sa m te gen pou nou jodi a.